Ti Bonè Dopalè depi Chili kontan antre lakay ou avèk yon nouvo videyo li fè depi nan travay li. Gade l jiska lafen e kite yon kòmantè pou w kapab di kisa ki atire w nan videyo sa. Mezanmi kòman nou ye? E bonjou, bonswa. E ti videyo sa jodi an, mwen vin la pale ladan de reyisit nou ka reyalize mwen fè li e nan travay mwen avèk inifòm travay mwen. Se pa pou m vin moutre travay m ap fè nan peyi Chili oubyen vin pale de travay mwen. Non. Se pou m kapab pale de 2 gwoup de moun anfas reyisit. Gen yon gwoup de moun e ki konn toujou pran plezi yo nan e souzestime yon lòt moun fas avèk e travay l ap fè, fas avèk e peyi ke l ap travay la, fas avèk kantite lajan ke l ap fè a. E moun sa yo, yo konn ase oze yo pou yo ta di ke entèl pa ka reyisi paske li pa nan yon gran peyi, entèl pa ka reyisi paske li p ap touche e yon kantite lajan. Mwen vle di w, lwen de la nan afè reyisit. E sa ki konn fè tris pou moun ke y ap opine de li an, gen moun ki konn kite sa yon moun ap di de li afekte l. Li vin santi l ap mal viv paske yon moun di yon jan de bagay konsa pou li, li kite pawòl moun nan andikape l. Nan lavi an, ou p ap janm fin fè tout moun plezi. E fòk nou aprann viv premyèman pou tèt nou, pou n fè tèt nou byen. Paske ap toujou gen yon ekip moun ki p ap an favè w, ap toujou gen yon ekip moun k ap la pou yo detwi w avèk sa y ap di de ou. Men gen yon lòt ekip moun, yon lòt gwoup de moun li menm, pou mwen menm mwen twouve moun sa, e se li ki pi mal. Paske souzestimasyon an konn tèlman fò lakay moun sa, li konn souzestime pwòp tèt li. Li konn santi l ap mal viv, e paske l ap viv nan yon peyi ki pa ofri l detan gran choz, oubyen li konn santi li pa ka fè yon deseri de bagay paske l ap touche yon kantite kòb ki pa gwo. Reyisit depan de ou menm pèsonèlman. Se pa kantite lajan ke w ap touche an ki pral fè ou reyisi, men se ou menm jan ou motive tèt ou, rèv ou, objektif ou, e ou travay an konsekans pou kapab reyisi. Apre Bondye, se ou menm pèsonèlman ki pou pran angajman w pou di wi w ap reyisi. Pa gen pèsòn moun k ap kab ede w reyisi, se ou menm menm pèsonèlman ki pou di wi w ap travay an konsekans pou w reyisi. E se menm gwoup de moun sa yo, lè yo wè yon ti machann pistach arive vin gen vin gen moulen, li vin gen manba l ap vann nan tout makèt, yo konn souvan di moun sa a li pa senp, san yo pa konnen moun sa a li t ap travay avèk yon rèv, li t ap travay avèk yon objektif. Menm yo menm souvan, yo toujou di ti machann dlo ki arive gen izin dlo an, yo konn twouve ke moun sa a se paske li pa li pa senp vrèman ki se ki fè moun nan arive genyen tout jan de bagay sa yo. Se pa sa toujou. Fòk nou aprann fè yon otokritik. Fòk nou eseye konsyantize w. Èske efektivman kantite lajan w ap touche an ki fè ou gen bagay ou pa ka fè? Èske se pa ou menm ki pwoblèm nan? Paske gen moun l ap touche 300 dola ameriken. Avèk 300 dola ameriken an, li pa chwazi fè anyen paske li di kantite kòb l ap touche an, li santi li pa alèz paske gen bagay li pa ka fè, gen bagay li ta renmen fè, men kòb l ap touche an pa anpil. Menm moun sa a, li arive vin ap touche 600 dola. Sa vle di li vin ap touche doub, li santi li gen yon pwoblèm, li santi jiskaprezan li pa ka fè anyen. Donk, se pa kantite lajan ke w ap touche an ki se pwoblèm nan, men la a se ou menm pèsonèlman ki pwoblèm nan. Ou gen anpil bagay ou ka fè avèk kèlkeswa kantite kòb w ap antre an. Mèsi avèk chaken de nou ki tap gade videyo sa. Mwen panse nan videyo sa ou aprann pou konstwi tèt ou li depan de ou, menm lè w ta jwenn yon moun kap edew. E li t ap plis bon si w ta nan yon pozisyon pou w di si w te nan tèl peyi ou t ap fè pran pi piti tan pou fè tèl bagay, olye pou pa ta fè anyen menm. Donk, abòne avèk paj sa, abòne avèk chanèl Ti Bonè Do Palè yo, e yon jou w ap gen pou temwanye sa, ou p ap regrèt. M ap tann tout moun ak yon like, yon kòmantè epi abòne.